Ou se yon ajan otorize Express, ou bezwen konnen kòman ou kapab vann minit sou aplikasyon an, kòman ou kapab voye minit Ayiti, Sendomeng, elatriye. Nou fin kreye kont lan pou ou, nou voye user a ba ou, w ap rantre l la sou aplikasyon an. Jan ke nou voye l ba ou a, se konsa pou toujou mete l. Lèt miniskil sèlman, e pou pa fè espas. Ou fin mete user, ou pral mete password la. Nou lanse la. Egzakteman, l voye m sou kont mwen. Kidonk la, m fin rantre. M ap gade balance mwen la ki disponib. Kounye a la, m ap gade tablo mwen, m prale nan meni an. Pa bliye aplikasyon an li menm, li nan plizyè lang. Pa egzanp, li kapab an kreyòl, anglè e espanyòl. M ale nan meni an la, ki nan 3 ti ba sa, m klike pou m kapab jwenn meni an. Egzakteman la l voye m nan meni an, m wè meni mwen chaje. Donk, la mwen annafè avèk opsyon sa, twazyèm opsyon an. Kote m wè gen ti glòb sa, se la m ap toujou rechaje, se la m ap toujou fè rechaj yo pou kliyan mwen yo. Kidonk, la mwen klike sou voye rechaj. Voye rechaj, si se an anglè, w ap wè li note send top up. Ok, w ap wè ti glòb sa ki bò kote l, ou klike la. Lè w klike la, li ba w Ayiti, kote ki gen Ayiti a, ou ka jwenn plizyè lòt peyi ke w ka fè rechaj. Ok, ou wè la, ou wè gen plizyè lòt peyi, Repiblik Dominikèn, Kiba, ok, Bahamas, etc. Kòm se Ayiti, n kite l sou Ayiti. La, m ap fè yon rechaj pou Ayiti. M ale la, apre 509 la, m mete nimewo a. Egzanp, mete yon nimewo. Egzakteman la, ou wè sistèm lan li tou detekte l, li di w ki konpayi li ye. La l tou di m se yon Digicel Ayiti. Kidonk, lè ke w ap vann, li pa enpòtan pou mande kliyan an, pa egzanp pou Ayiti, Sendomeng, li pa enpòtan pou mande kliyan an ki konpayi li ye, paske sistèm nan ap tou detekte l. L ap di l se yon Digicel, se yon Natcom, se yon Claro, se yon Viva, etc. Ou wè l tou detekte l. Epi apre li ba w kantite a, w ap chwazi kantite a la. Pa egzanp, m bezwen wè la, kisa ki la. Wè, kote ki gen konpayi la, aprè gen plizyè lòt opsyon la. Wè, Natcom la, epi gen plan la ou ka fè, Digicel Natcom, ou ka fè plan otomatik pou moun yo. Kòm se Digicel li te di m kite l sou Digicel. Ok. La, lè m fin mete nimewo a, m fin chwazi peyi, m mete nimewo a, epi konpayi an. La, se kantite a. Kantite a la, lè m klike, l ap ban m plizyè montan. Pa bliye, sistèm nan li menm li an dola, men sa pa enpeche li vann nan nenpòt peyi. Nan nenpòt peyi. Ok, si w deja nan yon peyi ki sèvi a dola, ok, ou ka vann nòmalman. E jan li ye a la, ok, pa egzanp, w ap vann 5 dola, ou kite l sou 5, ok. Men w ap itilize pwòp estrateji pa ou, ou ka fè plis kòb. 8 dola, ou kite l sou 8, etc. Men si w nan yon peyi ki pa sèvi avèk dola, ki sèvi ak yon lòt monè, kounye a ou menm ou oblije vann li avèk yon to pou kapab fè benefis tou. Ok, ok. E se sa ke m pral eksplike w la. Men pa kont, e lè ke ou mete 1, ann di dola, ou ta vle vann li, pa egzanp, m ta di w Chili, ou vle vann yon dola, 800 peso oubyen 1000 peso. Kidonk, ou kite l sou 1. Ok, ou Brezil, ou ta vle vann yon dola, 10 reais, ok, ou 7 reais, sa depan de ou, ou kite l sou 1. Paske ou k ap vann, se biznis ou, ou ka chwazi vann jan w vle. Ou nan lòt peyi tou, e ki pa sèvi avèk dola, ou ale ou fè konvèsyon ou, men w ap toujou fè l nan, w ap toujou fè konvèsyon an nan yon to ki plis, yon fason pou menm pou kapab fè plis benefis. Ou gen dwa chwazi tou, ou di w ap vann apati de 5 dola, olye de vann apati de 1 dola. Ok, donk, la, ou chwazi montan an, epi ou klike sou rechaje. Ok, lè w klike sou rechaje, nòmalman, w ap wè l ap vire, l ap vire, apre sa, l ap ba w fich la nòmalman. Epi, w ap wè fich la, li gen nimewo telefòn lan, kantite ke w voye ale a, epi ou fè screenshot la, ou voye bay kliyan ki achte nan men w lan. Yeah. Kidonk, pa bliye m di w, si w nan yon peyi ki pa sèvi a dola, se ou k ap fè pwòp konvèsyon w, ou k ap fè pwòp tarif pa ou. Ou konprann? Ou kapab toujou kontakte nou pou nou ede w yon fason tou. E pou nou kapab ba w kèk egzanp kòman w kapab fè l. Men, sa se jis yon egzanp nou ba ou kòman w kapab rete sou aplikasyon an pou fè rechaj yo. Lòt bagay ke nou pral eksplike w, se si toutfwa ou fè yon rechaj, ou pa gentan pran fich la, poukisa? Paske entènèt ou pa stab. Ya, si entènèt ou pa stab, ou pa gentan pran fich la, ou wè si ou voye minit la ale, men ou wè l vire, l vire, aprè sa l pa ba w fich. Fò w trè pridan avèk sa. Sa ou pral fè, e avan ke w refè l, ou ap prale, ou ka sòti sou aplikasyon an, oubyen ou ale nan opsyon sa ak la, nan twa ba sa anlè a, ou chèche avan dènye opsyon an. Avan dènye opsyon an ki se dènye tranzaksyon yo. Oubyen, an anglè, se last transaction. Se aplikasyon lan te an anglè. Kidonk, sa ou fè, ou klike sou avan dènye opsyon sa ki se dènye tranzaksyon yo. Lè w klike sou li, la ou kapab jwenn tout tranzaksyon ke w te fè yo. Ou wè l ap loading. Egzakteman. La ou wè m te fè yon tranzaksyon sou nimewo sa, nan notcom. Ou klike sou li, epi egzakteman li ba w fich la. Epi ou fè screenshot la, ou voye l ale. Sa e dan le ka ou pa t gentan pran fich la. Kounye a m pral montre w kòman ou kapab fè acha sou aplikasyon an. Pa egzanp, ou vle rechaje kont ou an, sou non peyi nou pa gen kont bank ladan l, ou pa ka depoze pou nou, pou nou rechaje pou ou, men ou menm ou ka rechaje pou kont ou, atravè kat Visa oubyen Mastercard, sa depan de sa w itilize a, kredi oubyen debi. Nou pral montre w kòman ou ka ajoute li sou sistèm nan. Ok. E n ale la ki se ajouter crédit ou débit. An anglè w ap wè add credit and debit. Ou klike sou li. Lè w klike sou li, li ba w non mèt kat la. Kidonk, w ap ajoute non ki sou kat la la. Pa egzanp, se Junior François. Ou mete Junior François. Se ou ki mèt kat la, ou mete l. E nimewo kat la, nimewo ki sou kat la. Kidonk, dat kat la ap ekspire, ki se mwa ki la a. Pa egzanp, m di premye janvye 2026. Ou mete 01 epi 26. Ja, aprè ou mete kòd sekirite a, ki se twa chif ki dèyè kat la. Kidonk, ou mete l la, epi ou fè ajoute. Otomatikman, ou fin ajoute kat la, ou kapab antre an kontak avèk nou, e pou di nou verifye l pou ou yon fason pou w ka achte avèk li. Lè w pral achte, ou toujou ale nan twa ba sa a. Ok, ou ale nan fè pèman. An anglè, w ap wè l note make payment. Klike sou li. Ya, egzakteman. La, li di w konsa, chwazi kantite kòb. Pa egzanp, ou ka achte 10 dola, 20 dola, 30 dola, ok, 50 dola, 100 dola. Ann di n ap achte 100 dola. W ap achte 100 dola, ou met sou kont ou an pou w ka vann. Ok? Kounye a ou chwazi, ou pral chwazi kat la. Lè w chwazi kat, ou ka gen plizyè kat la. Ok? Sof ke w ap wè tout kat ou yo parèt la avèk kat dènye chif la. Epi ou chwazi l. Ok, si se yon sèl ou chwazi, ou gen, ou jis chwazi l. Lè w fin chwazi l, ou mete twa chif ki dèyè kat la. Ok, la a, ki ap pèmèt ou fè acha. Epi ou ale, ou di fè pèman. Lè w klike sou li, w ap wè l vire. Aprè kèk segonn, nòmalman, l ap di w pèman fèt. Si kat la ok, si l entènasyonal, tout bagay ok. Kidonk, lè w ale nan balans ou, w ap wè li rechaje nòmalman. Epi lè sa, ou ka kòmanse vann jan ke nou te eksplike w la. Ya. Nou espere ke ou kontan gade videyo sa a. Nou di w mèsi dèske w fè pati platfòm Express Recharge la. Nou kontan fè biznis avèk ou.